Se kiyès? Oh, pòt la louvri, Chris, vini non. Oh, nou gen lontan nou pa wè, kòman w ye? Ou la, n ap goumen, kòman kò a ye? Ah, m la wi. Gade kòman li bèl. Vini, vini, chita, chita. Mèsi. Ok, chita, fè yon ti chita. Ki mirak? Sa k voye w la? Sa k regle? Ah, nou la, pitit, n ap goumen. M te la jodi a, m pa t soti. Ok, mwen menm tou, jodi a m off. Ah, se sa. E ki bon vant men non, paske m konnen w pa vini la menm, prèske m pa wè w. On bagay m vle vini pou m pale ansanm avè w wi. Ki bagay konsa? Non, on fèt m gen pou m fè pou mesye Stéphane kounye a la, m bezwen konnen si m te ka fè l dèyè lakay ou a, paske kote m nan lakou a on ti jan twò piti pou kantite moun ke m ap genyen yo. Ah, pa gen pwoblèm. Bon, ou pa t menm bezwen di m sa, kòm. Non, fò m di w sa, fò m mete w okouran avan m vin fè l, m pa ka just rete e jou an pou m parèt sou ou konsa. Non, sa se prensip, m dakò, men ou konnen m pa t ap janm refize w sa. Wi, mèsi. Se pitit fi m ou ye, se tankou, se menm jan ak tout timoun yo ye, nou pran kò avè yo. Mèsi. E kilè ou konte pou fè fèt la? Oh, m poko gen jou an presi non, but m ap rele w nan mitan semèn nan pou m fè w konnen. 100 point symbol. Stacy Pink Purse. Alo. Stacy kòman w ye pitit? Bon m pa janm tande w. M la m poze pitit. Wi m la. M la m poze. By the way, m ta rele w la wi. M gen zen pou ou. Ou pa konnen, tou dènyèman, ou konnen ou te di m konsa ke m te ka jwenn adrès Mayko avèk nimewo telefòn li an. So, m fè sa. Kounye a, m al lakay misye, man. Lè m rive, ou konnen misye mete m deyò, misye di konsa, oh, kijan w fè konn adrès mwen, anpil bagay. Li fè m, m tèlman wont. No, m tèlman wont pitit, m pa konn ki pye pou m leve. Kounye a m vire do m ale. Oh, ok. Men w ap fè Mèsi anpil wi. Gwo fèt? N ap degaje nou. Ah, mwen renmen sa, wi, m renmen anpil, m renmen sa. Ou renmen wi? Wi. M renmen sa. Tande non, m gon bagay m te di w. Stéphane gen sè? Sè? Gen bon sè? Non. Ya gen sè isi? Non. Ya gen moun menm menm? Li gen fanmi l ki Boston kote l te ye a, but m pa konnen li gen fanmi isi. Li ka petèt gen kèk zanmi, but sè. Zanmi? Humm. M pa konnen antouka. N ap gade sa, m panse te gen, m di m t ap di w si gen yon sè, m pa si. Non, li pa gen sè isi. Ok, ok, m konprann. Pitit, kounye a lè m vire do m ale, li rele m, ou konnen tou li pa ka, li pa ka elwanye l de Julissa. Ou konn bagay la. Kounye a la pitit, lè m rive, lè m vire pou m ale, I mean, lè m vire pou m ale, li rele m back, li bo m, bagay sa yo, li di m sorry and all that. Kounye a la, ok. Epi m ale kay Katiana. Lè m rive kay Katiana, ti fanm yo bay pou Patricia. Ou wè tifi sa? Humm li just wè Julissa li pa konn Julissa. Kounya la mal gen yon lajan nan men Katiana ou konnen Katiana mete nou tou lè 2 deyò. Akoz de li m pa fè kòb lan. Yow! Eptan map tann manzè map pliyel. Humm map pliyel. Li wè Julissa li pa konn Julissa m dil sa. M dil sa. E apre sa, kòman tout bagay travay, Madan tout bagay. Jonathan, ou fè m pè wi. Non, e pa pou anyen non, non, m mande w si gen yon sè, paske m konnen se ou m konnen gen isit, e pa gen lòt moun. Non, li pa gen, li pa gen sè isit. Ok, m konprann. Li gen kèk zanmi. Zanmi gason la? Wi. Anben, se byen. Anben, n ap swiv bagay yo. Ok. Apre sa, ou pa t travay, ou santi w, kòman, kòman manman w ye menm? Li pa pi mal non, li pa pi mal. Li di m ap pase kote w la. Anben m prè pou ou pou fèt la. N ap fè tout bagay. Menm mwen m ap prepare kèk bagay pou ou tou. M konn sa, mèsi. M konn sa. Enben m p ap rete non. W ap soti? M ale, wi ya. M konnen sa. Pral kraze yon zòn. M ap rele w nan mitan semèn nan. Mèsi anpil. Anben m ap prepare pou ou. Enben ok. Depi w prè. Pase bòn jounen. Depi w Dakò, prè, mèsi. epi, Mèsi, ok, pitit wi, m ale. fi m. Salye manman w. Dakò, m ap fè sa. Mèsi anpil. Ok, ban m tou fèmen. Ok, pitit mwen. Ok, pase bòn jounen. Mèsi. Ok. Bon, lòt jou m pa t gen tan pou nou te pale, men sa k pase? Gen yon bagay ki pase m dènye fwa a, m pa renmen l, like, li pa pase byen. Nan tankou m al lakay Katiana, m jis antre lakay li, men m te bliye rele l jou sa. Oh. Ou t al lakay li? Kòman medam sa yo ye? Anfòm? Yo la wi. Sa k pase lakay li? M al lakay li, kiyès ou panse m wè anndan chanm li k ap kakaye byen fò nan tout lari a m ap tande yo. Oh! Ban m wè. Ti dam ou renmen anpil la, bon zanmi w, Julissa, pa vre? Kounye a ta voye chèche yon zanmi, se Julissa ta voye pou zanmi? Talè, m ap rele w piti, m ap rele w. Baby a vini, ok? Mayko, Mayko vini menm cheri, m ap rele w piti. Talè, n ap pale. N ap pale cheri. Bye. Hey, baby. Hey, babe. Hi, how you doing? You good? Yeah. How's everything? Yeah, bòze, yo. Oh, hey, bèy la rèd. Sa Pete la di m la? Bon, men m mande si Stéphane gen sè, li di m non. E mwen jan m te wè Stéphane kanpe nan kwen an, yo pa t wè m non. Mwen ak fi a t ap, bon, sa pa ka zanmi non, sa pa, li pa fanmi, li pa zanmi. Sa se yon mennaj li gen ankò. Fò m siveye l de prè pou m wè sa k ap pase, paske m pa t vle di sa. Si m te di sa, fèt la pral gate. Men m gen m di sa, m ap di sa aprè fèt. Pase li pa ka renmen, li fè tout sa k posib pou ti nèg la epi pou gen yon lòt fi ankò. Ah! Hey, m sezi. Se pa ti koze, m pap ka pran sa. Pase m twò byen ak moun yo, y ap di m ipokrit, pase m pa ka kite sa pase. Fò m fè yon jan kanmenm. Ah! Gason! Hum! Yo pa bon non! Hey! Domaj mwen m granmoun, m pa nan yo ankò papa. M kite sa. M pa nan bagay jèn sa yo, wè antre, wè di se mwen k ap pote ale pote vini, men m pap kite ti pit la pran nan sa, paske se timoun nan m ye. Ah, jan m wè li t ap peze ak, bon. Wè lòt jou sa fin pase, m wè w, m pa pale de sa, but jodi an, m santi ke m sipoze fè w eskiz ankò pou sa, paske w pa merite sa vrèman. Ok? So, m vrèman dezole, sa fè m mal anpil. You sure? Yeah baby, sa fè m mal. Se sa k fè m vini la jodi a. Spesyalman pou m di w sa. Alright. Ok? Paske w konnen ke, ou konnen jan ke m renmen w. Jan ke tout sa m gen nan kè m se pou ou ke li menm li ye. So, Alright. m konnen ke m te fè sa, li te wrong. So, baby, please. You know I love you too, right? Forgive me, alright? Alright, boo. Alright, baby. Voilà. Alright. Yeah. Sa w kite la pou mwen? M pa kite anyen pou mwen. Ah, ou pa kite anyen pou mwen? Mwen menm. Wi? Yeah. Ou kite w? Yeah. Mwen so byen. Yeah. Tifi a manke bat mwen ankò wi. M pa konnen si m pran nèg tifi a, m pa konnen anyen menm. Depi m parèt, tifi sa pa dwat. M parèt lòt bò a, l ap vin di konsa o sa m vin fè lakay Katiana, o m sipoze rele bagay, m sipoze mete apwentman lè m ap vin lakay li pou pawòl anpil. Ok. Men fò nou chache yon mwayen pou nou ranje sa. Oh, ranje sa. Sa trè enpòtan. Se pa zanmi nou ye? Mwen menm m pa t janm zanmi non. Se wè m wè l lakay medam yo. M pa janm zanmi non. M sonje dènyèman m t ap pale ansanm avè w, ou te di w prale nan fèt. So, ou still prale nan fèt sa? Yeah. Vrèman? Pi, m te di w ke m pa ka pa ale akoz de zanmi m. Konprann, m konprann. Men se ou konnen ke m p ap la. Poukisa ou menm ou prale? Mwen di nèg jalou. Mwen, pa gen moun k ap Babe, m gen rezon pou sa. M gen rezon pou m jalou. Ou konnen nèg Okap kòman nou ye. Yeah. Don't worry about it. Pa gen moun k ap pran pou m prale. You sure about it? Alright, paske jan ke m te di w la, mwen m pa bay non. Fòk mwen ale. E yon bagay, W ap fè malè. Yon bagay klasik, yon bagay senp. Se pou mennaj li l ap fè, m te di w sa deja. Ok. Yeah, se pou mennaj li l ap fè, yon mennaj li ki so e li t ap viv Boston, li sot Boston, so l ap fè l pou li. Ok, not bad, not bad. So, antouka cheri, jan ke m te di w dènyèman, si w ale nan fèt lan, depi yon nèg pale avè w, si yo mande w nimewo, ba yo nimewo pa m. Mande, bagay serye. Si yo mande w nimewo telefòn ou, just ba yo nimewo m. Really, baby? Yeah, m fè ansanm avè w, paske m I mean, ou konnen madanm ou an fò li bèl. Ou pa sav gen lòt gason k ap plezi pale avè l. Bib la di konsa, ou sipoze pataje. Lè w genyen, bay. Ok, mwen nan sans sa, m pa pataje cheri. Tout afè m pou mwen sèl. Ou t ap kontan gen pou w ap pataje? Ah! Èske ou t ap kontan pou w ap pataje? Pou mwen sèlman. Ebyen bebe se nan menm sans sa. Sèl bagay m pa janm fè. Se nan menm sans sa tou, m p ap pataje w pou anyen. Ou menm tou bèdè poze w koz m ap tire w anpil. M konnen cheri. Se sa k fè m poze m. M poze m nèt. Pou Julissa sèlman. Julissa baby. Se ou li ye. Yeah baby. Ou konnen deja baby. Ou konnen baby. Yeah baby. Ebyen sa k ap pli enpòtan se ke pou nou pale. Pale ak ki moun? Se zanmi nou ye, nou byen lontan, fò nou pale pou nou kapab ranje pwoblèm nan. M pa t janm byen ansanm avè l menm, se wè m wè l lakay yo, m pa t janm pale avè l menm. Ti fi sa m pa t janm pale avè l e m p ap janm pale avè l tou. M pa ka wè l, depi nan kote sanm gate m pa ka wè tifi a. E sa w fè? Ou p ap zanmi ansanm avèk Katiana ankò? Ah non, Oubyen ou p ap zanmi a lòt medam yo ankò? M te byen ak Katiana anvan. Vwala, se avè l pou l pa nou jwenn yon solisyon pou sa. Dayè, m plis nan enterè Katiana ke li menm. Li menm se lajan l ap mande medam yo chak tan, chak mwa fò l ap peye yon bagay pou li. Bon, m te kwè nou te ede l jwenn yon djòb. Yeah. So, yeah. E pa ale nan fèt sa. Oh gosh, of course m dwe ale. Pa ale nan fèt sa. Ti gason. Anyen pa pral pase nan fèt lan pou sa w prè konsa. M byen ok. Ou pa konn madanm ou an? Anyen pa pase cheri. Se just m pral nan fèt lan pou zanmi m nan you know. Epi anyen pa pase ok. M byen ok. W ap nan travay lan n ap ka pale. Anyways. M swete sa. M ap text ou, m ap rele w detanzantan. M p ap kouri sou tèt. Wè m ap FaceTime ou an nou lòt bò an, ok? Ay, ay. M swete m pa kouri sou tèt soti nan travay la kouri lòt bò a. Ay baby bet, w ap FaceTime mwen and then n ap pale. M ap fè tout tan an FaceTime. Rele, not all the time, nou pa ka fè tout tan ap FaceTime, kijan pou n fè tout tan? Ki pwoblèm ap ye? Wè mwen menm m ap nan travay m ap ka FaceTime cheri, so. Ou si w ap ka FaceTime? Yeah. M ap met telefòn mwen yon jan nan travay la, moun pa wè m epi n ap pale. Bèl ti pitit nan menm konsa hein, pou m pa veye sou li. Ou tande yo di lè w gen mayi nan solèy, fòk ou veye poul. W ap veye poul. Ah bebe so, m pa ka rete anpil paske nou kote m prale so. So kilè n ap wè la? N ap wè trè byento. Ah, ou konnen m pral nan fèt la. So, apre fèt la n ap wè. Swa pridan sèlman. Lè ke m di w la ankò. Si se. Dakò cheri, pa gen pwoblèm non. Ay, m al met odè. Bye. M al met odè. Ay, mete m deyò. Ay. Bon fanm tou wi. Bon fanm. Fò m kenbe m nòmal pou ou. M pa ka vin bèl bebe konsa m pa ba l valè. Ok. Konprann? Fò m ba w valè avèk kòb tou. Alright. Fò m al fè m al nan shop la la wi deyò a la. Oh ki moun sa? Ala pwoblèm. Moun sa poko bezwen m depi se apèl prive lap ban mwen l poko bezwen m non. Banm degaje m. Bon gadon tenten. On zanmi m ye pou li. Chita rele. Bon ki tenten sa? Hello. Alo. M ka pale avèk Stéphane, silvouplè? Ki moun k ap mande pou Stéphane? Madan Stéphane, Stéphane. Kòman madanm Stéphane k ap mande pou Stéphane nan? Madanm, m pou sa èske m ka pale ak Stéphane? Èske Stéphane la? M ap. M pa sekretè Stéphane non, si w madan Stéphane e mwen menm sa m ye pou Stéphane. M pa nan tout pale ansanm avè w madanm. Bye. Hey! Men zen! Talè. Nan kisa m pran la a? Bon gade de tenten m twouve m mesye, men fanm nan ap rele m pou l manke m dega nan telefòn mwen. Ki tenten sa a? M pral jwenn a Stéphane. Lòtrejou, m al lakay madan Jonathan, l ap mande m si Stéphane gen sè, men kounye a men fanm ap rele m nan telefòn, ap mande m si yo ka pale a Stéphane. Bon ki moun sa a? Sa genlè son moun k ap jwe li, bon se pa posib. M pa kwè sa. Stéphane p ap, ban m pa prale. Ban m degaje m pou m ale paske la kounye a la, m kòmanse nève. Gen dwa sa m ta pral regle a, m pa menm gen tan al regle l ankò menm paske m p ap kapab. Ban m ale. Hee! Ki tenten sa menm? M poko janm sezi konsa. Yo! Oh, sa k ap fèt la menn? Poze, kòman bagay yo la? Ah, m pa wè w non, depi dènyèman. Monchè, nou la, men nou la nan pwoblèm men k ap tounen avèk nèg men. Monchè, ou konnen jan ke m te di w la, m soti Boston, m vini isit la, bagay sa yo men. Se de fanm k ap ban m pwoblèm konsa, papa, lè m sou bagay sa domine m. Yo. E kòb ou, m sonje dènyèman ou di m sou Tinder san nèg sa, kot manzè? Yo, manzè la. Manzè tèlman pa gen tan men sa vin kounya vin lage m kòmsi ou konnen m lage m deyò a ou konnen nèg bezwen kòmsi ti afeksyon nèg bezwen kòmsi jere ti strès so ya men monchè banm eksplike w lòtrejou pandan m rete lakay la konsa m ap dòmi m fè yon rèv jis kounya bagay sa ap domine m. E kòman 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 te rèv la? Yo pandan m ap dòmi m wè kòmsi se 3 fanm. Paske aktyèlman la m ka di w gen 3 fanm. Ou gen 3 wi. Non bon m di w men fanm lan pa gen, li pa la, li pa gen tan bagay sa yo. So fò m jere strès lan, w ap konprann. Pandan m, pandan m kouche konsa, m wè m kòmsi se mwen ki mare nan yon chèz, 2 bra dèyè do men. M mare nan yon chèz, 2 bra dèyè do, bagay sa yo epi 3 fanm yo ap parèt sou mwen. Tou le 3? Tou le 3 ap parèt sou mwen, tankou se tiye yo pral tiye mwen. Youn rale yon zam, youn rale yon kouto, lòt la menm li te gen yon kòd nan men l, bagay sa yo, sesi sela. Apèn yo pral ban m yon kout kouto nan rèv la, chans pou mwen m pa konnen, men se bon anj mwen ki gentan sove m. M leve men, bagay sa ap domine m. Sa vle di yon bagay. Bon, le pli souvan gen moun ki di rèv depi w dòmi se yon fo rèv. M toujou tande manman m ap di, lè w fè yon rèv se yon avètisman li ye. Se sa, men se sa k ap ban m pwoblèm nan. M pa konprann rèv la. Èske w panse tankou yo 3 a, yo ka gen kèk lyen bay sa? M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. Pase bon, sa pral depann nan zòn kote w gen yo tou le 3 a. Yo gen dwa rekonèt youn lòt. Non, yo pa rete prè, yo pa rete prè. Mwen pa t ap fè erè sa menm monchè, ou konnen jèn jan nou ye, nou konnen kòmsi bagay yo kòman yo fèt. Nou pa ka pran 2 fanm oubyen kèlkeswa nimewo fanm nan, kantite fanm nan nan menm katye. E kounye a la, sa w deside fè? Monchè, m pa konnen menm menm. Ou konnen sa k pi mal la ankò, dènyèman men pandan m lakay la, gen youn nan medam yo ki parèt sou mwen. Yow, m pa t ba fanm lan adrès mwen. E kòman fè konn adrès ou? Fanm lan pull up sou mwen. M pa konnen kote l jwenn adrès mwen, kote l pa jwenn adrès mwen. M fè l gwo, gwo. Malonèt? Oh! Se pa ti malonèt m pa fè fanm lan men. But aprè, m di kè m fè m mal. Paske nan tout fanm yo m avèk yo la, e manzè ki ban m plis plezi men manzè kòmsi gon fason li ye, m pa ka viv san fanm sa. M oblije fè l eskiz aprè. Ou konnen. Monchè. M fin fè l malonèt lan, men kè m fè m mal men m fè eskiz men. Le pli souvan lè ou gen tankou jan de vi sa yo, ou pa boule moun adrès la ba ou. M pa t janm fè bagay la, m pa t janm fè bagay sa, m pa ba moun adrès mwen, kenn moun pa konnen kote m ap viv men. Se sèl ti nès lan ki konnen kote m rete, paske se li k peye kay lan, ou konprann? So, se sèl li kòmsi m bay. Imajine w, si m te ban yon lòt fanm adrès mwen, pandan ke ti nès lan li menm li konn, li parèt. E sa k te fè m plis nève a wi papa. Bon, kounye a la, fò chita pou analize bagay yo pou wè. So, fò w fè yon chwa, fò w ret avè youn kanmenm, konn sa m di w lan. M pa konnen e de ti nès lan w ap pran, e de sa k ba w plis plezi an, konn sa m di w lan. E se sa ki dilèm mwen menm. Tou le 3 medam yo, yo chak gon bagay yo bon ladan. Tankou ti nès lan, se manzè kòmsi k ap take care m isit la menm. Ou konprann? Jan ke m di w la, li k peye kay pou mwen. Epi manmzèl pa gen tan. Li pa gen tan. Sa se yon pwoblèm. Lòt sa k te parèt lakay lan, manzè renmen plezi menm. E manzè, si lè manzè ap bay plezi tou, li bay plezi. So fòk kòmsi menm lè m te ka nenpòt lòt kote a, m pa ka pa panse a li pou bagay sa. E lòt twazyèm nan, ou wè si se yon moun menm lè m ap pale ansanm avè l, li fè m panse a lavni. Manzè gen rèv. Ou konnen 3 bagay sa yo. Si pa egzanp, m te gen yonn nan fanm yo ki te gen toule 3 bagay sa yo, m t ap bon. Se yon bagay ou pa jwenn menm. M t ap bon. E se sa k pwoblèm nan. Kounye a m pa konnen kisa pou m fè menm. Kisa pou m fè la? Bon, kòman l ye? Ou gen dwa toujou ap pwofite w de moman an wi. Pwofite, so, sa ou wè ki. Ou gen plis avni ansanm avè l lan, so gen de bagay ou pa janm ka konnen. Ou konprann sa m di w lan? Si w vle ret ansanm avè l, ou toujou ret ansanm avè l, sa wè. Paske rèv sa w di ou sot fè la, se pa yon rèv ou just fè konsa, ou pa konprann sa m di w lan? Gen dwa se yon bagay ki pral rive, epi m pa konnen, Bondye gen dwa fè w wè sa l pa dwe fè a jis pou w pran yon desizyon. Bon, jan l vin ye an, bagay lan vin yon ti jan, li vin yon ti jan konplike. Pase sa ki gen kòb lan k ap ede w lan, si w pa vrèman wè yon avni ansanm avè l, epi sa w wè avni ansanm avè l lan, li poko an mezi vrèman vre pou l sipòte w. Yeah. Sa m ta di w fè, si w ka eseye chanje tanpri adrès kote w ye a, ou konn sa m di w lan, chanje adrès kote w ye a. Non, m pa kwè manzè ap vini lakay lan. Aprè fason m te fin pale ansanm avè l la, m pa kwè l ap fè bagay konsa ankò. Pa bliye ou te al rejwenn l ankò, ou te fè l eskiz. Sa vle di, otomatikman ou fè l eskiz lan, li ka panse ke ou asèpte ansanm avè l, ou konn sa m di w lan, li ka repwodui menm bagay la ankò. Sa pou fè, bon, sa se youn nan opsyon yo, eseye chanje adrès lakay ou, epi, e pa chanje adrès non, eseye move kite adrès kote w te ye an, epi lè sa li pap konnen, si l mande ki bò w rete kounye a la, di a ok nou gen enkonvenyan nou gen sa yo. Epi, si ke w wè w ka rete avèk yon sèl moun nan yon twa a, just fè li menn paske bagay la yon ti jan konplike. M ap panse sou sa plis mwen. Se yon bon konsèy ou ban m la, m vrèman apresye sa. Yon ti jan konplike wi. M pa konnen, genlè se yon moun ki voye w la sou wout mwen la. Pase kòman Paske yo, m te vrèman dezole min, m ap panse a bagay sa yo. Yo, mèsi anpil men. Li toujou yon plezi men. Fò nou wè pi souvan men. N ap wè men. Fò nou wè pi souvan. So, ou gen nimewo m, m wè ou pa janm rele m papa. M ap ba w pri, m ap ba w pri. Pase si yo vin kenbe w w ap pèdi yo tou le twa men. So, M konprann, m konprann. Nou pa ka pèdi ni sak ni krab non. Ebyen, n ap. Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm brother. Alright, take care man. Alright.